Bonjou, bonswa, byenveni sou videyo sa, kote ke nou m te fè videyo swivan, kote m te montre nou kòman pou nou depoze kòb sou platfòm de trading nan. Jodi a la m pral montre nou ke montan m te depoze a, li fèt avèk siksè. M prale sou kòm mwen. M pral montre nou email kote ke yo te voye mesaj pou mwen, yo te montre depo m te fè pa Perfect Money an, kòb la te, yo te resevwa l, yo te depoze kòb la sou broker a pou mwen. M pral pwouve nou sa. M pral montre nou sou email la. Men ni, n ap gade, yo di konsa ke we have processed your deposit. Sa vle di kòb mwen sou platfòm nan. N ap wè, mwen te depoze 80, mwen te depoze 100 dola, m te mande pou depoze 100 dola, yo pran frè. N ap wè ke 97 dola ale sou kont reyèl mwen an. W ap wè 97 dola has been added to your real account. Sa vle di la, kòb la ale sou kont mwen, mwen ka kòmanse trade avè l, m depoze. Kounya la, si m bezwen wè kòb la sou platfòm nan, peze go to dashboard. N ap gade l ap mache la. L ap pran ti tan. N ap gade la, mwen genyen o total, mwen te gentan met 97 dola sou platfòm nan. Mwen kòmanse trade avè l. Mwen arive a 125 dola. N ap gade kòb la anlè a la. Ok, sa vle di la m a 125 dola US sou platfòm nan. Ok, kounya la, Deriv li menm li bay Deriv avèk binary.com, se menm platfòm nan, wi. Kounya Deriv, a menm kowòdone ke ou te konekte sou deriv.com nan, ou ka al konekte l tou sou binary.com ki bay plis lòt aspè toujou, plis lòt outi de trading. Now, si n ap gade la, mwen gen kont an dola ke m te depoze pa Perfect Money. Kounya la, jodi a la, nou wè kont lan a 125 dola. Ok. Sa vle di, kòb m te depoze a te apwouve. Yo te apwouve deposit m te fè a. E si m ta renmen depoze toujou, m ka peze deposit, m ajoute plis toujou sou kont lan. M gade m gen notifikasyon sou kont lan. Trader in second install, ok, m ap bezwen sa. M ap enstale sa, ok. La, kòb la sou platfòm nan deja la. E nòmalman, jodi a m pral montre nou kòman mwen, si m bezwen kreye yon DMT5, si m bezwen trade sou MT5, kòman m ap fè? M pral nan DMT5. Lè m peze DMT5, m pral add yon MT5 account. Pa egzanp, m peze add real account. W ap antre password ou la. W ap antre password ou la. M antre l. Ok. La m antre modpas mwen. Se fon erè. Bay sa montre. Apre, m ap reekri l ankò. Peze add account. La yo di konsa ke kont MT5 mwen an kreye avèk siksè. Kounya la, yon fwa ke m fin kreye kont MT5 lan, mwen ka pran kòb sou broker a, m voye sou MT5 pou m ka kòmanse trade manyèlman sou MT5. Èske yo di m konsa, èske m ap transfere lajan sou MT5 kounya la, oubyen m pa fè l kounya la, m mete maybe plus tard. Ok, m mete plus tard, m a transfere l. Jodi a m te montre nou kòman pou, m te vle montre nou jis kòman pou m kreye MT5 la. M p ap fè videyo twò long, m ap fè etap pa etap. W ap gade nan deskripsyon videyo sa, si w bezwen kreye yon kont sou Deriv, w ap klike sou link lan pou kreye yon kont trading sou Deriv. W ap klike sou link lan nan deskripsyon videyo a. La, n ap wè ke mwen gen platfòm MT5 lan, men ni. N ap gade login sa, se li ou pral antre sou MT5 lan. W ap antre sa sou MT5 kòm login, e w ap antre password. W ap wè la, li gen 0 dola. Kounya, si w bezwen trade sou MT5, ou pral pran kòb ou gen sou broker a la, ki se 125 dola. Ou ka pran ladan, ou kapab pran tout, ou ka pran 25 dola ladan pou kòmanse trade sou MT5, ou ka pran 100 dola tou. W ap voye l sou server a, epi ou pral konekte avèk MT5. Sa pou yon lòt videyo. M ap fè videyo pa etap pa etap. Sa pou yon lòt videyo, m ap montre nou kòman pou nou fè sa. Jodi a, m te vle jis montre nou kòman pou nou kreye kont MT5 la, kont MT5 reyèl la. Sa ye jodi a, m montre nou kòman pou nou kreye l. Men m pa montre nou kòman pou nou transfè, voye kòb sou MT5 la. Sa vle di, kòb la la, li sou broker a la, n ap gade la, li sou broker a, men li pa sou MT5 la. Sa vle di, yon fwa ke kreye MT5 la la, ou gen login ou, ou gen password ou, ou pral voye, anvan pou al konekte l, w ap voye kòb ou gen la sou MT5 la. Ok? An kont reyèl. W ap voye kòb ou gen sou MT5 lan. Lè sa, ou pral trade manyèlman sou MT5. E sa m te montre nou jodi a kòman pou kreye MT5 la. E n ap gad videyo pase yo, kòman pou te ouvri kont lan nan broker, n ap jwenn nan deskripsyon videyo a, n ap jwenn link lan. Kòman pou depoze kòb via plizyè mwayen, metòd de pèman. N ap jwenn li nan deskripsyon videyo a. E videyo sa a menm, se kòman pou kreye MT5 account lan. Ok? Ret avè nou, nou p ap fè videyo twò long, n ap fè etap pa etap. Abone, like, epi tou, ban nou love la.